Si nou pè zen rale kò nou, pral gen zen, pral gen zen, pral gen zen. Men bagay, men bagay, men gade se yonn pa yonn w ap wè n ap epapiye. N ap epapiye, w pral sezi wè sa k pral gen la. Pral gen zen, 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 pral gen. Bon, e m pap retade sou bagay sa paske m gen yon moun la, m bezwen kòm temwen, Mila, e si w anba live la fè m konnen. Grenn videyo an m ap voye l pou ou. M konnen ke ou menm m ka fè w konfyans. M ap voye grenn videyo a pou ou nan WhatsApp epi kounye an la m pou konfime ke sa m voye pou ou an la. Paske mwen menm m pap lage videyo an e m pa gen dwa m fè bagay konsa. Moun ki di l gen videyo an, moun k ap sikile ke l di l gen videyo an sou entènèt lan, m ba l defi lage li menm sou paj li. M pa konn si y ap voye l sou fo paj, but nan platfòm mwen an l pap pase. E m ap di tout moun sa yo bonswa ki fèt branche an la, nou konn tout bagay yo la, e nou konnen ke bon lendi, mèkredi, vandredi nou pa ka pa vin bay show an. E m vin la, an silans la, an granmoun la pou m vin pale avè nou. But men kanmenm, ou konnen ke sa pa vrèman twò, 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 twò ebranle mwen, paske m panse ke majorite fanatik Blondedy yo konn kiyès li ye deja. Bon, men menm sa m ap mande mwen menm, se kiyès ki lage videyo sa deyò? Èske se moun ki nan alantou Blondedy ki lage l deyò? Kòman l fè sot deyò si l nan telefòn Blondedy? E moun sa ki poste sou paj nan ki di l gen videyo an? Mwen menm, lè m wè bagay sa, m vrèman choke. M rele Blondedy pou m mande l kòman videyo a fè deyò. Mwen menm, m vin la, m pa janm pale de relasyon moun. Mwen konnen ke Blondedy li menm, mari l rele Mister Yves. M pa konnen si se a Mister Yves, si se lòt ti jèn jan, m pa konnen. But mwen menm, m ap voye l nan inbox. Ok. M ap voye l nan inbox ou Mila. M konnen ke sèl ou menm m ka fè konfyans. M ka fè ti, m konn Tina pa pral gaye l li menm. But nan sans tou, m ap fè w wè li. Epi ou menm, lè w fin wè l kounye a la, ou menm, wi, pou w afime, wi, se sa l ye. Paske, yon videyo konsa, se yon videyo pèsonèl li ye. Kote ke nou kapab remake, men menm, m pa ka bay tou lè detay. So, moun ki poste sou paj nan ki di l gen videyo an, so voye l. Byen ke m wè de kòmantè, gen moun ki di konsa ke bon, li pral di se pa li menm, yon pakèt bann lòbèy, ke l voye l. So, videyo ke m jwenn nan li menm, men m kapab montre nou yon ti screenshot, but m bare sa pou bare. Paske m pa ka lage l sou paj la, nou konn kòman Facebook ye. Epi nou menm na di m konsa ke èske sa nou wè an sanble avèk atis lan vrèman vre? E m gen ret tann mwen la. E pou nou di m èske nou wè refleksyon moun sa bay lan. Ok? Èske se li menm? So, nou menm na va jije a kwa bon. Paske mwen menm, nou konn Facebook, mwen m pa, men. So, m voye imaj lan anlè a nou menm, so nou menm pou nou wè avèk de zye pa nou, èske nou wè bon, reflè moun nan? E m wè moun nan se yon moun ki klè, li gen yon, man, se yon kòsaj nòmal ou nwa. But moun sa ki gen videyo an, m ta renmen videyo sa k ap sikile la, se menm dam sa m wè an, avèk rad nwa sou li an. Pa trike l, pa bay manti. Paske nou menm, nou di nou genyen l, e m bezwen konnen kòman l fè sòti deyò. Kòman videyo sa fè sòti deyò? Èske se yon videyo ki pase deja? Èske se yon videyo ki la ki upgrade? Paske, m twouve ke apre anpil atak atis la pran sou Facebook, m pa konn kòman nou vle detwi l ankò, m pa konnen. Paske m wè nou jiskobou la, nou vle rive jiska lafen. Mwen menm se pa peye Blondedy peye m pou m vin pale, pou m di sa m ap di an. But w ap gade vrèman vre, ou menm ki nan yon platfòm, w ap sipòte Blondedy depi lontan, ou wè moun yo poko janm ka bay vag. Moun yo, m pa konnen, yo poko janm ka bay vag toujou. Yo eseye tout bagay, men la a, èske Blondedy se Facebook lan pou l bay? E mwen menm m konnen ke m te vin sou Facebook, premye bagay m te di nou depi lè diskisyon ap fèt sou Facebook, e jodi a nou kòmanse wè l, pwoblèm ki gen sou Facebook lan ant Blondedy avèk tout lòt machann sou entènèt, se pwoblèm krèm nan. On moun kounye an la, ou poko ka kwè m toujou? Ou poko ka rive nan stad sa a pou w konprann sa m ap di yo? Se bagay ki gade w. Ou wè diskisyon krèm nan, m pa rantre ladan l. M konnen mwen menm se Blondlight mwen menm m ap sipòte, se li m konnen. But, sa rive nan yon bout la kounye an la, kisa ou vle fè avèk Blondedy menm? M ta renmen konnen. Paske se yon kesyon m ap poze tèt mwen, èske vrèman vre bif sou Facebook rive lwen? Èske vrèman vre se yon bagay ki pèsonèl? Paske m pa ka konprann. Franchman, m pa ka konprann. Ebyen, se youn nan rezon tou, dèfwa ou gen dwa panse ke se moun deyò k ap kraze w, epi se moun anndan lakay ou tou, oubyen se moun ki alantou w, fò n fè atansyon ak sa. E mwen menm, lè m avèk Blondedy, m konn gen telefòn Blondedy nan men m, moun pa pwoche. M pa konn kiyès ankò li fè konfyans avèk telefòn li, e lè l vwayaje oubyen lè l deyò avèk zanmi li. So, m ta byen renmen konnen. M ta byen renmen konnen, wi. Ok, tann mwen. E, mwen se von, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Mwen moun sa di yon pawòl ki vrèman enpòtan nan inbox mwen la, so tann mwen. E yo, m pa, tann. Voye. Oh oh! Jackie, apa w ap di m voye l pou ou? M pa di Jackie. Met granmoun sou. M pa si m di Jackie m pral voye l pou ou. Jackie, met granmoun sou, tande. Nou tout bezwen wè kounye an la. Mwen menm, li p ap pase ni nan platfòm mwen an, e m gen moun ki alantou m tou, m p ap montre li. Se pou lè l sot deyò pou moun pa di se Ralph te lage l nan lari. Ok? Pran mezi de prekosyon, paske sa pa gen jwèt ladan l. Paske mwen tande tout bagay, wè moun pa janm rive nan kot. Men sèt fwa si moun nan ka deside l rive nan kot. E menm si ke moun nan li byen avè w tou, e gen bagay ki fèt. E menm sa m ap di w, bon, men se kesyon sa m ap poze tèt mwen. Kòman videyo a fè sot nan lari? Kòman videyo a fè pran lari? So, kòman videyo a fè sòti nan lari? E m wè gon moun ki di konsa plis sanble avèk Elèn, but men kanmenm nou kapab wè se yon Ayisyèn anyway. So, kòman videyo a fèt sot nan lari, men menm se sa m ta renmen poze kòm kesyon, menm lè ke m konnen ke, bon, m rele Blondedy, petèt bagay yo kapab rive sou li, men kanmenm se kesyon sa m ap poze. Nou menm ki sou live lan, e menm kesyon sa pou nou poze tou. Admettons ke videyo an soti nan lari, E Maskopa fè konnen ke l gen yon videyo nan men l, li wè kote Blondedy ap souse bwa yon moun, ap fè ti bèf pou yon nèg. Se sa li menm li poste. Se kòman videyo a fè rive nan men l. Se sa wi, e kesyon an la. E kounye an la, e si videyo an ta nan men l tou, m panse ke, bon, ou ta gen grenn ase, ou gen grenn ase pou ta, bon, m panse ke ou ta lage l. Èske w konprann? So, m panse ke nou menm fanatik Blondedy, aprè tout atak ke nou menm nou pran pa bò isit, m panse ke, èske si nou ta wè Blondedy ap pèfòme nan yon videyo konsa, èske nou menm sa ap ba nou pwoblèm antanke fanatik? Èske sa ap rive sou nou antanke fanatik? Èske sa ap ebranle nou? Aprè tout atak, e gen moun ki wè Blondedy pa pè kale kò l, èske Si bon, si se mari l l ap fè sa tou, èske se yon pwoblèm, l ap yon pwoblèm? Si l ap souse kòk mari l, èske l ap yon pwoblèm? So, la, m pa konnen a kiyès l ap fè l la a. Èske w konprann? Men kanmenm, m panse ke Blondedy konn afè l. So, sou Facebook, nou fè tout jan de jwèt ki pa bon. Nou di n ap bay moun 7 bal, nou monte nou di n ap manje moun, n ap touye moun. 7 fwa si mwen menm m pral gade moun Facebook vrèman vre, èske w rive nan dènye bout la, sa ap ekspoze videyo sa a. Moun nan gon rad nwa sou li, nou wè jan l ye a la. Sè di konsa ke videyo an m ap wè e Mass Konpa se premye moun ki poste l sou paj li ki di l gen videyo an. Mass Konpa se premye nèg ki poste l sou Facebook ki di l gen videyo an. So si videyo an li menm li pran lari, mwen menm Blondedy, Fò w ta jwenn esplikasyon pou konnen kòman l fè l, kòman l fè gen videyo an. Kòm li di konsa ke li genyen l, si l tonbe sou Facebook, m panse ke w kapab screenshot. E moun ki nan netèz yo screenshot sa e misye di an voye l ba Blondedy. M panse ke èske vrèman vre si videyo an lage, èske l ka trennen misye lajistis paske l di konsa ke l genyen l. Se premye moun ki poste l sou Facebook ki di l genyen l. Èske si Mass Konpa ta m pa kwè l ap poste l, m pa kwè l gen grenn sa ase, men si l ta voye l nan inbox moun, moun ap poste l. Èske misye pa merite yo trennen l lajistis? Sa se youn. Men videyo sa tou, kòman fè l pran lari? Kòman li fè pran lari. Èske mwen menm bagay sa ki rive sou mwen an tou, paske m poko fè yon bon chita pale avèk Blondedy pou m mande l kòman sa fè fèt. Kòman l fè pran lari? Èske se anndan kay? Oubyen se deyò, zanmi li fè konfyans ki mete l deyò? Menm se grenn kesyon sa menm m ap poze tèt mwen. Kiyès ki mete videyo a deyò? So m panse ke gen moun ki anba live kapab konprann plis paske mwen menm franchman e m vini m ba nou show an la e sa fè la une pou le moman la m lage l ba nou. Men nou menm m panse ke nou ka poze tèt mwen menm kesyon an tou. Aswè m pa kwè n ap jwenn Tina paske Tina vrèman okipe e li te kapab ban m de detay sou bagay sa tou sa l panse paske Tina pa menm konn sa menm. Èske w konprann? So se pandan ke men menm m pral fè show an la epi men menm sa rive sa rive sou mwen. Ok So nou menm ki anba live lan nou menm sa nou panse So kiyès ki lage video an deyò e si video a ta rive nan lestomak nou èske nou panse ke se anndan kay ki lage l oubyen se deyò ki lage l E Jackie rele m nan 347 859 3362 pa rele m nan nimewo show an e nan nimewo pèsonèl mwen w ap rele m w ap rele m nan nimewo pèsonèl mwen la pa rele m nan nimewo pèsonèl mwen rele m nan 347 859 3362 se nimewo show an So lè m ap fè show Hello. Yeah, lè map fè show rele m nan 347 859 3362 pa rele m nan emisyon nan e. Video a rive nan menw? Kounya yo bezwen fè Blondedy parèt lèd, se pa Blonde li ye, se yon photoshop yo fè, yo menm ki travay li. E sa m te vle di, sa fè m di voye l ba ou paske e depi yè m te gen, m pa t vle voye l ba ou paske m pa vle gon seri de bagay moun nan ap fè kaka kòmsi pou fè l mache pou li. E sa k fè m di w sa, men e pa pou de konsa m mande bagay kòmsi ke pou m sikile. Non, non, ok, eskize mwen, paske, non, e paske m wè ou tèks mwen ki fè m di w sa. M pa t ap janm, non, m pa t ap janm, wè de bagay, se bagay, de bagay de moun mwen, m pa bezwen pou l gaye. Sa vle di m pa bezwen anyen pou m fè mache. Se paske m konnen depi yè yo mete m, se Elèn, pa lòt moun, se Elèn, paske se Elèn avèk yo menm ekip moun sa yo ki dèyè l. Avèk Max Konpa tout moun sa yo paske e paske Drama, swa sou Drama w ap wè Drama mete kote ta fè madivinèz nan Kanada. Ou sonje Non m sonje bagay madivin nan but sa menm se souse bwa, te gen souse bwa nan bagay la? Non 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 se yo menm ki sa si w ap gade byen w ap gade ou si w gade l byen w ap wè kijan son bagay yo travay son bagay yo travay. Se yon bagay yo travay. Kòmsi paske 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 Drama lage bouda Elèn, yo konprann ke men Elèn te fè l nan figi nou l te fè l. Nou pa bezwen nou pa bezwen ap bezwen avili Blondedy fè te kaka, fè sesi, fè sela. Manti. Tout se manti. Se sa k fè m di voye l ba yo paske m konnen e manti l ye. E pa pou di konsa ke m bezwen bagay kòmsi pou moun ap pou m ap gaspiye. M pa t panse, m pa t konnen, m pa t konnen, m pa t konnen ke ou te konnen l deja. Depi yè, depi yè m te vle di w sa wi. Men m pa, m pa, m wè w pa mansyone anyen de nou pa mete anyen. Non. Se kounye an, e kounye an l rive sou mwen. Men ban m di yon ti pawòl. So, e si ke ou ta, ou ta wè ke se Blondedy? Menm si, kite m di w, menm si m ta wè se Blondedy, li pa fout deranje m. Li pa deranje w? Li pa deranje m. Li pa deranje m. Li p ap janm deranje m. Li p ap janm deranje m. Poukisa l p ap deranje w? Poukisa l p ap deranje w? Li p ap janm deranje m. Poukisa l p ap. Men sa y ap fè a, m konprann li. Sa y ap fè a, m konprann li. Mwen konprann li. E sa k fè m mande w li a, m pa mande w li kòmsi pou zen. M konprann sa y ap fè a. Se Elèn menm, se pa lòt moun. Ok, rele m nan 347 la, paske m wè gen lòt moun k ap rele la. Alright. Pa gen pwoblèm. Hello? Hello? Oh, m tande w ba, tann mwen, tann mwen. Sa genlè pa byen ploge la, m pa tande byen non la. K pase la? Hello? Sa k pase telefòn nan? Tann mwen, paske m pa tande w byen la, m ap reploge ankò. Hello? Hello? Alo? Yeah, m tande w, m tande w kounye a. Wi, wi, Ralph. Bagay yo vrèman tris. Bagay yo rive lwen, lwen, lwen kounye an la. E di menm lè moun nan ta fè sa, se vi moun nan. E pou yo kite fi an repo, fi an fè sa l vle avèk vi l. Moun nan fè sa l vle avèk vi l, menm lè moun nan t ap souse bwa, moun pa t ap souse bwa, e vi moun nan, pou dabò dam nan pa piti, si se vi l sa l chwazi pou l mennen, se pou moun yo men bay fi an break, kite l fè vi l. That's it. Twòp bagay, moun yo anmède fi an twòp. Men, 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 e di m pawòl l ap pale la sou Facebook kèk tan la, èske ou menm ou te tande pawòl sa ap pale ou menm? Ah? Èske ou te tande pawòl sa ap pale sou Facebook? Mwen ti jan tande w lwen Ralph. E tann mwen. E ou tande m kounye an? Hello. Yeah, kounye a mwen ti jan tande w. M tande pawòl la t ap pale sou Facebook, so ou menm, èske ou menm, e ou menm ou te gentan rive sou? Non, m poko tande sa mwen menm. Se kounye a m tande sa nan show lan, m poko tande sa. M poko tande sa. E menm si, menm lè e ta sa tou, menm lè e ta sa, fò yo kite fi an an repo. Chak moun gen yon vi. Chak moun chwazi yon vi nan vi an. Si whatever sa moun nan fè a, kite l. So, se pou yo stop. Moun yo pa, epi tou, tout moun k ap, ki di yo konn zen an, jan wè w sot di an la, se pou yo mennen tout nan leta, pou yo di kote yo jwenn a koze sa. Paske dam nan gen dwa mennen yo tout la nan leta. Because lè w ap site non moun, w ap fè buzz, even se buzz w ap fè, whatever sa w ap fè an. Si w ap pale sa k pa sa. Dam nan gen dwa di, mennen yo nan lajistis pou yo al bay prèv So, kote yo m pa swiv kòmantè yo, men ou wè gen anpil moun nan kòmantè ki di yo konn bagay la.